Gen yon lòt lis ki soti nan pwogram nou la mentnan. Men, se pa mwen ki apwouve. Li sòti nan jounal ofisyèl Brezil la la. M konnen gen moun ki pral ekri Ayiti, ki di ke yo jwenn apwobasyon paske non yo sòti. Ebyen, se sa ke nou vin fè avè w la. Se sa ke nou vin moutre w. Ou kapab soti nan sistèm nan, ou kapab soti nan jounal ofisyèl Brezil la la, men ou pa apwouve. E gen moun ki fè videyo ki ap di ke yon lòt lis sòti anpil moun apwouve. Men, se pa moun ki apwouve l ye. Se sa nou pral moutre w la. Depi w ap toujou ap swiv nou, w ap konnen etap pa etap kijan sa ye. Non pa nou se Max, nou vin la pou nou enfòme w. E anplis toujou, nou gen chanèl YouTube, nou gen Facebook, ou kapab toujou antre nan TikTok sa la, epi w ap wè logo YouTube la, ou direksyone dirèkteman sou chanèl YouTube nou ki gen anpil videyo ki pale de pwogram sa. Ebyen nou pral pase nan videyo a rapidman pou wè èske reyèlman non pa nan lis moun sa ki pa apwouve. Yon lòt lis ki pibliye la nan pwogram nou la, se ke di a jou ki te 17 out la la. Men lis moun sa k soti a se pa moun ki apwouve. Paske gen moun ki pral fè videyo kote yo pral di ke yon lòt lis ki apwouve nan pwogram nou la. Men se pa vre ditou. Pa gen okenn moun ki apwouve nan lis sa ke yo pibliye la. Tout moun ki nan lis sa la, ke yo mete, se moun ki pa apwouve. Fòk nou trè veyatif, paske si ke nou fè, yon moun fè pwogram nan pou nou, nou pa konn kijan pou nou verifye èske li apwouve, ou di mwen èske li pa apwouve, lè sa moun nan ka fè w fè yon pil bagay ki pa bon. Pa egzanp, li ka fini, li di, tèl nonm soti nan jounal ofisyèl Brezil la la, se ke li apwouve. Se pa vre ditou. Ebyen, lis moun sa ki soti la menm, se moun ki echwe. Paske m sonje m te fè yon videyo, m te moutre nou kijan pou nou moute sou sit la, jis pou nou wè ki pati pou nou antre, pou nou wè kijan pou moun nan apwouve. E mentnan la nou pral pote yon videyo pou ou, kote ke ou pral moutre kijan ke moun nan pap apwouve. Paske pifò moun ki fè videyo, yo pa konn kijan moute sou sit la, yo wè non moun nan soti, yo di l apwouve. Se pa vre ditou, se ke nou menm nou fè diferans la. Imedyatman ou menm, ou ap swiv nou sou TikTok oubyen sou YouTube, w ap toujou, w ap konnen bon jan enfòmasyon yo, w ap konnen ki jan pou moute sou sit sa pou verifye done yo. Ann ale dirèkteman, nou pral gade ke lis la, lis moun sa sòti, men se moun ki pa apwouve. Men gen moun ki panse depi non w sòti nan jounal ofisyèl Brezil la, la se ke w apwouve. Se pa vre ditou. E moun nan ka di w apwouve pandan w al fè yon dal tan Ayiti, ou pa janm jwenn rezilta nan OIM, se pandan w t ap gentan fè yon lòt dosye, jis pou al chache apwobasyon. Se pandan moun nan di w apwouve non w sòti, w apwouve. Trè veyatif nan sa, depi non w sòti, sa pa vle di w apwouve. Fò w konnen ki bò w ap gade kote non w ye a, ki fè ke yo di ke w apwouve, ou di mwens yo di ke ou pa apwouve. Paske se pa sèlman lè non w sòti ke ou apwouve. Se sa k fè nou menm, nou bay detay nan lòt videyo ke n te bay, kijan w ap wè si w apwouve e kijan w ap wè si w pa apwouve. Ebyen nan videyo sa, se sa nou pral montre w kijan w ap wè èske reyèlman se apwouve w apwouve oubyen ou pa apwouve. N ap gade yon lis ki soti la, yo pa bay apwobasyon, se senpleman moun ke yo echwe dosye ke yo lage sou lis sa la. An nou desann anba, dènye lis ki soti a, se sa. An nou desann anba la, nou pral chache indeferido. Sonje ke m te di moun ki apwouve a l ap make ferido, e sa k pa apwouve a l ap make indeferido. Kounye a nou pral nan pati indeferido a, paske yo pa bay pati deferido a la. Se indeferido yo bay. M desann anba, n ap wè lis moun, kote ke moun nan soti nan jounal ofisyèl Brezil la la vrèman, men se moun ki echwe. E poutan gen moun ki pral fè videyo, ki pral di, e gon lòt lis moun ki apwova nan pwogram nou la, ki apwouve nan pwogram nou la. Men ni, n ap gade la, nou remake la, indeferido. Indeferido, se ke pa panse w jwenn non anba indeferido sa pou panse w apwova. Pa panse w jwenn non la, nan anba la. An nou desann la, nou pral montre w pou pati ayisyen an. Kote l? Men ni. Men pati ayisyen an la, n ap gade la. Ok. Ann gade, ann pran yon non la pa egzanp, n ap site non an kanmenm pou n wè moun sa, pou moun sa si l tonbe sou videyo a pou l konnen l pa apwouve. Ann ale la, nou pran Chamanchi, Imigranchi, Jeff Dols. Se ke Jeff, ou pa apwouve. Se ke yo echwe dosye w la la, Jeff. Pa panse ke non w sòti la pou w apwouve. Fò w trè veyatif. Men nou gon lòt non moun la ki rele. Lencia Flostil. Lencia Flostil, m pa ka di l byen, se ke ou pa apwouve. Al chache pou retounen aplike pou konn ki rezon ki fè w pa apwouve a. Èske se yon dokiman yo te voye mande w ou pa t voye l ale ki fè w pa apwouve, pou retounen aplike ankò. Nou gen yon lòt moun la ki pa apwouve la ankò, ki rele Lovensky Dolcy, Dolcé. Se ke Lovensky Dolcy, moun ki te fè pwogram nan pou ou a, fòk li enfòme ke ou pa apwouve. Dakò? Pa al tann anbasad, anbasad rele w paske yo pap janm rele w, prefere ke w al fè yon lòt pwogram ankò pou konnen èske, poukisa ke ou pat apwouve pou fè yon lòt pwogram ankò ki pral pran anpil tan toujou. Men konnen ke nan sa la a, ou pa apwouve. Ann pran yon lòt non moun ankò. Ann pran yon lòt non moun. Nou gen yon lòt non moun sa k rele. Kote nou? Bon, nou kanpe la, nou p ap pran plis moun ankò. Ann pran dènye sa, ki rele Lincia Florestil. M kwè m te pran sa, wi. Wi, se ke se sa, mezanmi. E moun sa ke nou site la, se pa moun ki apwouve, men ki soti nan jounal ofisyèl Brezil la la. Paske nou te fè videyo osi pou nou moutre moun nan kijan pou l wè si se apwouve l apwouve reyèlman. An nou gade la, n ap wè ankò Mackendy Antoine. Mackendy Antoine, mwen site non moun Ayiti a, mwen pa site manman, mwen pa site moun isi Brezil la. Mwen senpleman site moun Ayiti a. Se ke moun Ayiti a, imedyatman ou te rele Mackendy Antoine, non soti nan jounal ofisyèl Brezil la la, kote ke moun nan depi l wè l soti, l di tèl moun, tèl gwoup apwobasyon bay, se ke se pa sèlman lè w soti ke ou apwouve. Fò w konnen kisa ki make anba non kote l apwouve. W ap wè plizyè moun la, moun ki fè pwogram pou yo di yo apwouve, paske non l soti. Sepandan, lè moun nan chita Ayiti, anbasad la p ap janm antre an kontak avè l. E menm si l eseye antre an kontak avè anbasad la, y ap di yo pa wè dokiman l lan. Dakò? Se ke, e se sa ke m te vin pote pou nou men li, ki trè enpòtan pou nou gade. Indeferido. Indeferido. M ba zoom nèt pou nou la a. Indeferido. Depi w wè dosye w la, anba l make indeferido. Epi w wè non anba indeferido a, lè sa konnen e ou pa apwouve. Dakò? Lè l ap apwouve, l ap make deferido. Trè enpòtan. Gen moun ki pa konn kijan pou yo antre pou yo gade sa. Men m fè videyo deja pou mwen esplike kijan pou antre pou al verifye tout detay sa yo. Gen moun ki fè videyo tèl lis soti. Yo pa menm bay esplikasyon sa. Tèl lis moun apwouve, yo pa menm bay esplikasyon sa. Men nou menm nou ba w esplikasyon sa e nou gen chanèl YouTube nou ki gen plis videyo e ou kapab toujou al swiv nou.